Mezanmi, m ap di nou bonswa, bonswa. Jodi a, nou di sa se yon reyèl plezi. Jodi a pou nou kab, nou lakay Armancia baz mwen, nòmalman, ou konprann? Ay, li jwe avèk nou tou. M ap voye yon bèl salitasyon pou li la, k ap filme m la jounen jodi a. Mezanmi, jounen jodi a, nou konnen se yon gwo jou kote anpil moun te tonbe nan Pòtoprens, 12 janvye 2010. E malerezman, mwen m te ladann tou. E m pase ladan ni. Jounen jodi a, se yon gwo pwoblèm ki te gen nan Pòtoprens, mezanmi, kote anpil moun te tonbe. Yon 12 janvye kote pa t gen sèkèy, mezanmi, pou nou te antere. Men nou di gras a sekou Letènèl, si nou la n ap viv toujou. Paske kote m ye a, mwen menm atis Black Hero, mwen m te ladan l tou. E nou tout ki te ladan l. Yon 12 janvye, mezanmi, kote pa t gen sèkèy, mezanmi, pou moun te antere. Pa t gen, m pa t gen lajan, paske nou tout te yon sèl. E lè w te rive nan Channmas, ou pa t ka konnen ni moun ki te gen lajan, ni sa k pa t gen lajan, nou tout te yon sèl. Kit ou te boujwazi, kit ou te pòv malere, kit ou te pitit sòyèt, kit ou te milyonè, 12 janvye sa a, nou tout te ladan l, tout moun te ladan l, se yon kriz li te ye, mezanmi. Pa t gen len, e m pa t kanmarad entèl, m pa t sesi, m pa t sela, tout moun te yon sèl kote, nou tout te anba tant la. Jounen jodi a, mezanmi, onè, respè, fyète pou tout sa ki t ale yo. Se yon gras Bondye fè nou paske nou la jounen jodi a. Paske pou kisa lè sa mwen m te Taba 27, paske m pa t konn kisa l te ye. Paske kote m te ye a, lè m te tande bri sa t ap vini an, paske se la premyè fwa m t ap viv yon evenman konsa. M kouri agoch adwat, m kouri bò isi, m kouri la. Mwen menm avèk yon ti patnè ki te rele Danis, nou te Taba 27, nou kouri bò isi paske nou pa t konn kisa l te ye. Se yon papi, m sonje sa, pou m sonje sa, kote l di nou, vini, vini bò isit. Pandan ke n ap kouri epi te gen yon mi ki te tonbe. M di se gras a sekou Letènèl ki te rezève lavi nou jou sa a, ki jou sa a, ki fè nou pa t mouri. Men, se pa pi bon nou pi bon pase tout moun ki ale yo. Paske, definitivman, gen anpil gwo moun ki pèdi lavi yo. Gen anpil gwo moun tou, se baskil ki ranmase yo. Paske jou sa a, pa t gen sèkèy. Jou sa a, pa t gen menm dra pou yo te kouvri yon seri de moun. Mezanmi, n ap voye anpil ochan pou moun sa yo ki te ale a. Jounen jodi a, 12 janvye sa, mezanmi nou pa p wè yo ankò. Malerezman nou gen atis Fleuve ki t ap fè anpil efò, misye te pase nan 12 janvye. Nou gen Black Dada, eskize se pa Black Dada, Black Fefe. Black Fefe, misye te konn fè reklam pou Alyans, misye te tonbe tou. Nou di respè, fyète pou tout moun sa yo ki t ale a, mezanmi. Se pa pi bon nou pi bon pase yo, mezanmi. Paske, mezanmi, 12 janvye sa a, nou pa konn kisa l te ye. Se yon gwo evenman. E se yon gwo evenman nou p ap janm bliye. Nou p ap janm bliye istwa sa a, nou p ap janm bliye. Paske tout moun te ak kòd nan ren, tout moun te avèk dlo nan je. Kote anpil lekòl te anfondre, kote anpil lekòl te kraze. E anpil otèl te tonbe, anpil pitit Bondye te mouri jou sa a. Mezanmi, se pa pi bon nou pi bon pase yo. Si Bondye rezève lavi nou, se yon gras ke Bondye fè nou. Alò, jounen jodi sa a, nou vin mande Bondye padon. Nou ta sipoze mande Bondye padon nou menm pèp ayisyen, paske nou wè Bondye te rezève lavi nou. Nou wè gen anpil moun ki t ale. E depi lè sa a, nou menm chèf leta nan peyi Dayiti fòk nou ta pran konsyans paske pou nou ta wè eta peyi nou. Depi lè sa a, si nou te konn sèvi dyab, se pou nou ta remèt peyi a a Letènèl. Paske se Letènèl ki Bondye, se Letènèl ki ka fè pou nou. Se depi lè sa a pou nou ta sispann plen pòch nou. Se depi lè sa a, paske 12 janvye sa, anpil peyi te voye èd pou Ayiti, anpil peyi te bay sponsò pou Ayiti. Men kote yo? Se trè malere, nou pa t jwenn anyen ditou, ditou, ditou. Pitit sòyèt yo pa t jwenn anyen. Tout gwo nèg yo te gonfle yo nan pòch yo. Anben, mezanmi, se la m rete kwè. M ap di nou yon gwo mèsi avèk chanèl Atis Black Hero. E kontinye al abòne avèk mwen. Ban m love la, m rete kwè nou p ap pèdi sa. Paske kounya la, chanèl mwen la, li yon gwo, li avèk yon gwo nivo, paske kote m avèk 448 abòne, m rete kwè M ap di, m kòmanse di nou mèsi, nou menm fanatik yo, paske m wè nou kòmanse fè travay la. M ap di nou mèsi bokou, mèsi bokou. Pa dekouraje. E m rete kwè nou p ap pèdi sa, nou p ap pèdi sa ditou, ditou. Kit ou te Ench, ou te Tigwav, ou te Jakmèl, ou te Tyòt, ou te Bèlans, ou te Tomazo, m ap mande nou pou nou ede Black Hero Pierre fè travay la. Paske m rete kwè nou p ap pèdi sa non. Nou p ap pèdi sa ditou, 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 ditou. Mezanmi, 12 janvye sa a, mezanmi, se on jou nou p ap janm bliye. Se on jou pa t gen sèkèy. Se te yon jou tout moun te kòd nan ren. Se on jou, lè m di nou sa, mezanmi, mwen menm m soti depi Kaf Fleryo, m ap mache apye. Apye pou m antre Kwadèboukè. E lè m rive Kwadèboukè mezanmi, m pa t menm ka jwenn machin. M pa t menm ka jwenn machin. Paske pa t gen machin, pa t gen anyen nan peyi a mezanmi. Tout moun se yon kriz, tout moun ap rele agoch adwat, sa k pèdi pitit, sa k pèdi manman. Gen manman ki gen yon sèl pitit, li pèdi l. Men elas mezanmi. Jounen jodi a nou menm si nou la, nou di. N ap di mèsi Jezi, mèsi Letènèl, mèsi Letènèl. Se Letènèl ki Bondye. An nou met tèt nou ansanm nou menm pèp ayisyen. E dapre m wè jan n ap kondi a, bon, m pa konnen. Men si nou pa chanje, si nou pa chanje nou menm pèp ayisyen, mezanmi, Bondye gen pou l frape pye l nan peyi Dayiti ankò. Se la m kite nou, m ap di nou mèsi, mèsi bokou, mèsi bokou, babay, a la pwochèn.